Chak jou mwen leve, nan lari ap gade, de pòch mwen toujou chaje, pa gon fè ki ka blaze. Pa bon razè la patnè m. Sa k pase menm? Ah, m pa gen anyen la baz. Se Lakou te ka fè yon bagay pou ou baz. Men ki wè w panse m ap jwenn misye menm? Lakou konn nan byen an la, men m pa ka di kote w ap jwenn li non, paske misye gen bagay nan men l pèp. Shit, si w ta fè m jwenn misye, li t ap bon anpil wi patnè m. Ah, m genlè pral tcheke misye, men m pa konn kote m ap jwenn li non patnè. Enben ok, nou va fè sa non. Yeah. Nan lari ap gade, de pòch mwen toujou chaje, pa gon fè ki ka blaze. Men a tou wi men. Sa n ap fè menm? N ap rive sou misye monchè, men m bezwen misye. Gade, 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 gade kijan m ap vibe, gade kijan m ap drop, gade kijan m detaye. Atou. Sa k pase patnè? Bon, ou konnen, n poze menn. Ah, men bon razè la menm. Razè? Wi, 500 goud m ta bezwen prete la. 500 goud? Ah monchè, bon kòb ou, kòb mwen e kòb ou monchè. Kòb ou e kòb mwen, nou pa gen pwoblèm monchè. Men sa w fè menm. Ah monchè, pa gen pwoblèm monchè. Lè w prale m a ba ou l. Men pa gen pwoblèm non, patnè m la m ap fè yon ti dyalòg ak misye. Ya, lè w prale. Enben ok. Wè sa m te di w la, wè lè m te di w depi w tcheke misye w ap jwenn li an baz. L ap bon mwen anpil wi patnè m. Paske m razè anpil menn. Misye gen bagay nan men l frè. Enben ok menn, sa m ap fè menn. Atou! Atou! Ah, m ap boure misye patnè m. Si l pran kòb sa la m pa nan remèt non menn. Monchè ki bagay ba nèg la kòb sa? Bon nèg la gen bagay nan men l. Depi l fin prete w 500 goud la, tou pa pase bò isi ankò. M tou kloure l yon fwa e frè. Enben ok patnè m. Atou! Atou! M pral lage patnè m, sa k pase menm? M pral lage? M te di w m razè patnè m. Ou te wè kounya m tande w sot di misye konsa depi m fin ba ou kòb la ou pap remèt mwen l menm. E la misye te tande?